Salut tout moun! Li difisil pou n konnen tout sekrè ki kache sou ti planèt sa. Malgre efò syantifik yo, toujou gen yon seri de mistè ki ret kache. Oseyan yo se youn nan pi gwo rezèv sekrè nan mond lan. Sa sanble fou, men se sèlman 2 pousan yo vizite pou fè rechèch. Kòm dabitid, byen enstale w pou n al dekouvri 8 bagay etranj yo jwenn anba lanmè. Men byen avan m ap mande w pou kite yon like, e si toutfwa w fèk rive sou chanèl sa, abòne w. Epi pataje videyo sa sou tout rezo yo. Ann ale! Nimewo 1, Byè. Imajine pandan w plonje nan fon lanmè epi w jwenn yon objè inik ki poze la depi plis ke 100 tan. Kisa w t ap fè ant gade l pou ou oubyen bay li nan yon mize? Se yon chwa ki difisil pou John Cruz, yon plonjè nan vil kanadyèn Halifax la. Jèn kanadyen sa ap plonje nan oseyan Atlantik la sa gen plizyè ane, jis pou peche plizyè bagay ki kache anba lanmè. Li te mete sou pye yon gran koleksyon artefacts, se te yon pil objè ki prèske pa t gen okenn valè. Men yon jou, John dekouvri nan fon lanmè a, yon boutèy epi l te monte avè l. Jiske la li pa t gen okenn ide sou valè istorik boutèy sa li te ranmase a. E aprè yo te fin egzamine sa k nan boutèy la, jèn kanadyen sa te dechifre yon enskripsyon ki trè enpòtan. An reyalite, boutèy la te soti nan yon brasri lokal ki apatyen a Alexander Keith. E sa pa fini la. Youn nan bagay ki pi enpòtan anndan boutèy la, sèke gen yon likid ki vrèman gou ki sanble ak byè. Selon enskripsyon ki nan boutèy la, byè sa te fèt depi an 1890. Gouvènman Nouvèl Ekòs la swete analize boutèy byè a e jwenn yon konklizyon ki evidan. E aprè pou boutèy sa ka konsidere kòm yon objè nan patrimwàn kiltirèl la. M prèske pa kwè ke yon moun ap chwazi bwè yon byè ki gen omwen 130 an. Èske w t ap fè yon bagay konsa? Nimewo 2. Yon vil anba lanmè. Se evidan lè w plonje nan fon lanmè pou tonbe sou yon seri de relik ki date trè lontan e menm kolye ki pèdi. Men èske w t ap janm panse ke w ka tonbe sou yon gwo vil? Imajine yon bèl vil ki sitiye nan pwent yon il. Irakliòn nan tan pase yo se te pi gran vil pòtyè ann Ejip, jiska selèb Aleksandri vin parèt. Li te ka kontinye pwospere, men yon jou yon gwo tranblemanntè te anglouti l nan lanmè Mediterane a. San akewològ Frank Gallo avèk ekip li, pèsonn pa t ap konnen si te gen yon vil tankou Irakliòn ki te egziste 550 an avan Jezikri. Li difisil pou n kwè, men yo te jwenn plizyè estati avèk plizyè lòt bagay. Yo menm jwenn kèk pati nan yon tanp, bijou presye, lanp alwil, pyès monnen, anpil bagay ki te nan vil sa. Jodi a li enposib pou n konte ki valè bagay yo pote sot anba lanmè, e anpil ladan yo transpòte nan mize. Nimewo 3. Yon trezò ki vo milyon. Plizyè pasyone soumaren etidye yon dlo nan vil Fort Peace an Florid, yon kote 11 bato espanyòl te koule. Chak grenn bato te chaje avèk meto presye e plen bijou. Kote sa rete depi lontan yon sit prefere chasè trezò lokal yo. Turn the camera off. Yon jou, aprè yo te fin naje lwen kot la, youn nan manm ekip chasè trezò lokal yo te remake yon pyès lò anba lanmè a. Avèk lòt kolèg li yo, yo te pouswiv rechèch la. E imajine konbyen pyès lò yo te jwenn? 51. Dekouvèt prensipal la se te yon pyès ki gen tit wayal ki vo jiska 400 000 ewo. Se te yon pyès ki te konstwi spesyalman pou yon wa ann Espay. Se te wa Filip ki renye depi 1700 a 1746. Nan 11 bato, sèlman 6 yo dekouvri jiska jounen jodi a. Sa sinifi gen anpil dekouvèt ki poko fèt anba dlo. Ebyen si w motive, ou konn ki bò pou w al plonje deja. Nimewo 4. Pandan yon rechèch syantifik, yo jwenn pafwa plizyè prèv solid sou lavi moun. E pafwa yo oblije brav pou atenn objektif yo. Se konsa syantifik yo an Florid pran lanmè pou yo chache tras yon seri de ansyen pèp. Hey! Hey, these guys just found the skull of Goliath! Yo dekouvri zo moun ki pi ansyen nan sidès Etazini. Dekouvèt sa pwouve ke Amerik la te gen yon pèp ki t ap viv ladan l 1000 an avan Endyen yo. Li te difisil pou evalye zo sa yo ke syantifik yo te dekouvri. Pou sa, yo te oblije pase katran anba dlo nan vil Pèj nan Arizona. Nan rechèch la, yo te reyisi jwenn prensipal prèv defans mamout yo avèk plizyè lòt zouti ke moun nan epòk sa te konn sèvi pou tranche bèt yo. Rezilta analiz radyokabòn yo te choke anpil moun. Rezilta sa yo revele ke objè sa yo te trè ansyen. Chèchè yo rive nan yon konklizyon ke moun avèk gwo bèt yo tankou mamout yo te egziste ansanm sou tè sa, sa gen plizyè milye ane. Nimewo 5, Bèmid yo. Èske w deja tande pale de zòn Triyang Bèmid lan? Anpil bato koule ladan l. Zòn sa se yon patrimwàn ke yo pwoteje. Pou chache nan zòn sa, ou bezwen yon lisans. E tout sa w jwenn nan zòn sa se pou gouvènman. Plonjè lokal yo konsidere kòm moun ki gen chans paske yo pa gen konkiran. Yo jwenn plizyè milyon bagay pa jou e sa pèmèt yo rakonte istwa chak bato. Anpil nan bagay yo jwenn yo depoze nan Enstiti Eksplorasyon Soumarin nan Bèmid. W ap jwenn tou yon lejandè selès, Brigantin Mari, avèk yon koleksyon diven depi plis ke 150 an. Nimewo 6, Min soumaren. Syantifik yo fè konnen ke oseyan yo kouvri plis ke 70 pousan nan sifas planèt nou an. Lè n ap gade valè dlo k ap monte nan yon seri rejyon, li pafwa difisil pou fè eksplorasyon pou chache tras ansyen moun yo e yon seri de eksplwa nan pase. Men sa pa t yon obstak pou yon seri de ekspè syantifik ki plonje nan Youn Katòn Meksiken an. Yo dekouvri yon rezo gwòt soumarin. Enkwayab dekouvèt sa pwouve ke te gen moun ki t ap viv kote sa. Sa te menm pwouve pa teknoloji primitiv yo avèk yon fanm ki mouri sa gen 13,000 ane. Se yon bagay enkwayab. Nimewo 7, Avanti amizan. Èske w te deja wè yon reken toupre w? Sa t ap fè w vrèman pè. Men pe enpòt jan l danje, li gen tout dwa l pou l viv tankou tout lòt bèt. Pou yo pwoteje espès sa, militan nan òganizasyon chak la gen yon bèl ide. Yo mete anba lanmè ejipsyen an yon stati reken avèk yon gwo manchèt pike vant li. Sa vrèman efreyan. Plizyè Ris deside lavèy vakans nouvèl ane a felisite tèt yo yon fason ekstrèm. Yo deside al mete yon sapen Nowèl nan yon pwofondè jiska 3 mèt. Aprè, yo fè wonn pyebwa pou yo fòme yon sèk. La nou fè plas avèk yon lòt avanti soumaren. Plizyè rezidan nan vil amerikèn an Florid deside selebre Halloween on lòt fason. Yo plonje anba yon lanmè nan zòn sa avèk plizyè sitwouy. Yo desann anba dlo a avèk yon pwofondè ki rive jiska 9 mèt. Nimewo 8, Jason. Pandan plonjè Arizona yo te prepare yo pou yo plonje nan fon lak Plizent lan, yo te aprann ke anba dlo a, yo ka wè youn nan pèsonaj ki pi popilè nan seri orè Vandredi 13 la. Yo te deside al dekouvri l. Imaj yo montre 2 plonjè anba dlo a, yon koup ki se Lizak epi Misi. Y ap naje devan bèl pwason e sanzatann kò yon moun vin parèt. Nan moman plonjè yo wè kò moun nan de lwen, yo te vrèman pè pou yon bon moman. E aprè yo te di petèt se yon stati e yo te apwoche tou piti. E se lè sa yo te wè vrèman ke se stati Jason Voorhees, yon selèb aktè nan seri horror Vandredi 13 la. Yo, man, it's cool. It's cool, man. It's cool. Vizaj li te gen yon mas epi yon manchèt nan men l. M kwè ke lè w wè yon bandi konsa, w ap bezwen naje pi rapid pou w ka chape. Men koup sa pa t pè ankò, yo te filme stati sa nan tout ang yo. Stati sa twouve l anba dlo a gras ak yon plonjè sou non Zachary Nagy. Mesye sa te deside fè plonje l yo pi eksitan, li te chwazi kreye objè sa avèk pwòp men l. Se te imaj Jason. Malerezman otorite lokal yo pa bay swit rezon ki fè l te kreye a, e sa gen yon bon moman depi yo retire l anba dlo. Èske w te renmen videyo sa? Ebyen kite yon like epi abòne w. Pa bliye di n anba nan kòmantè a kiyès nan dekouvèt sa yo ki te pi enpresyone w. M ale n ap tande m ankò nan yon lòt videyo.